bèl fanatik de Ipod yo, kòman nou ye? M espere ke nou trè byen gras a Dye. Mwen pral fè yon prank la avèk J-Pod. Men li nan salon an, l ap gade nouvèl. Mwen nan chanm nan, kòm nou ka wè. Mwen, tout rad la degaye, gen rad ki lave, e lave m ap lave. Men m panse avèk prank lan pou li. Mwen pral di l konsa, depi lòt jou m t ap di l mwen gen yon kòb nan yon bous pou m achte yon bagay. Men, depi yè m t ap di l sa. Men jodi a m pral pran pòz, m chèche kòb la, m pa wè. M ap di se li menm ki pran l. M ap fache anpil. M ap di l yon bann bagay, m ap di l konsa li ki fè m pa ka pwogrese, l ap mete pou lajan m, epi l ap bay manti. M pa konn si l ap mache, men m ap eseye. M pral pran telefòn, m gen yon lòt ti telefòn ki gate, men m ap mete l sou lèzye pou l pa panse se prank m ap fè sou li. Paske se premye fwa m fè prank sou li tou. E pa yon bagay m renmen, men m pral eseye fè l li. M ap mete lòt telefòn nan sou zye. M pa konn kote m ap met telefòn sa. M genlè ap met telefòn sa la oubyen m ka mete l anba. M ka mete l la. Epi tou, nou pral wè kòman sa ap pase. Mete telefòn nan la. Bon. Chache kote m met telefòn nan, m pa ka jwenn. M pa konn kote m ta met telefòn sa. M pa wè. M ta mete. Ok. Mete l. Non, tout kote m ta mete l la. Elize! Elize! Non, vin kote m, vin kote m, vin kote m. Sèt fwa si m p ap pran sa nan men w menm, vin kote m. M p ap pran sa nan men w menm. Elize wi. Elize. Elize. Vin kote m, Elize. Ah, ebyen oke. Li pa vle vini. M pral kote l la. Wi, ou pap konprann mwen. Ou pap konprann mwen non. Men m ap chèche kòb mwen, m pa ka jwenn. Ki kòb w ap chache a? Nan kwizin nan. Kòb ou pa nan salon ou t ap pran avè l aprè. Wi, kòb mwen nan salon. Kòb mwen nan salon. M mèt pou mache a pou mwen. Oh, oh, m te pran kòb. Pa ban m sa tande. E pou lè sa w ap vini, m pa chache kote met kòb ou. Elize, ban m lajan. Ban m lajan. Ban m lajan. Oh, ban m lajan. Defo. Enben konsa, m pap janm ka pwogrese. M pap janm ka pwogrese non. Si lè m met yon kòb la, ou ale ou pran l. Ou pran l. Elize, remèt mwen kòb mwen. Remèt mwen kòb mwen, Elize. Non, ou mèt rete pran pòz w ap gade televizyon wi. Elize wi. Pa mete m tande, pa mete. Gade w kòb m di w wi, m di w pa mwen kòb ou ankò. Pa fè m sa tande, pa fè m sa. Bon m chache l epi m pa ka jwenn li w ap di m sa. Ebyen. Ou gen defo, ou gen defo. Ou fin pran kòb mwen kounya menm w ap diskite. W ap diskite. Non, m pa ka pran sa nan men w, Elize. Non. Kounya la, li gen, epi tou a, ou gen nanm anpil wi. Li nik tande, m nik di w sa m gen kòb la nan bous se pou m al regle bagay la depi yè jedi an. Kounya la menm li fè espre li pran kòb la. Li fè espre li pran kòb la. Kounya men m chèche kòb la la pou m, avan m al travay pou m pase achte sa m bezwen, m pa ka jwenn li. Sa fè tou. Kòman? Chache toujou. M pa jwenn li. M pa jwenn li. M pa jwenn li. Ok, lè m jwenn kòb, ki bò m ap jwenn li? Wi, pito m debouye. M ap debouye menm. M ap debouye menm. M ap debouye menm. Ou fin pran kòb mwen, w ap vin pale m tenten. W ap vin pa chache m. Se byen sa. Wi, se byen sa menm. Se byen sa menm. M ap chache kòb mwen, m pa ka jwenn li, kounya m tande l ap pale m afè. Men li di m, m chache l, menm sot anndan la m chache l. M ap pede rele w pa janm vle vini. Wi, repanse ak tèt mwen, m ap repanse byen. M ap repanse byen. Ou pral konnen m ap repanse, wi. Ou pral konnen m ap repanse. Talè w ap konnen m ap repanse. On defo ye. M pa ka mete kòb mwen la, li tande m di m pral fè afè m wi, kounya la menm li kouri pran. Epi tou etenn bagay ou a Elize, etenn bagay ou a m bezwen lajan m, etenn bagay ou a m bezwen lajan m. Oh, e fò gat sa hein. E fò gat. Elize. Ah, di mache pa. M bezwen konnen ki jan w fè. Pa vin di m chet, pa vin di m chet. Oh, pa vin di m chet. E kòb mwen m bezwen, m bezwen kòb mwen, m bezwen remèt mwen kòb mwen. Kounya la menm w chita chita, w ap enstale kò. Anhan. W ap konn talè w ap konnen. Talè w ap konnen, e pa defo sa ye. Si w tande m mete kòb mwen la, m di w sa m pral achte afè m avè l, èske se dwa w pou pran l? Èske se dwa w pou pran l? M te ba ou? Oh, ou dwòl anpil wi. Epi kounya la menm, men mwen li enstale, li enstale, enstale. M pa nan sa avè w non mwen menm. Elize. Pa mèt dem, m di w pa mèt dem wi. Wè pa toumante m non, epi pa enève m. Non, w ap konnen. Epi mwen bezwen konnen, non. Chache, chache. Kòman mwen chache l la, m gentan chache l wi. Chache m mwen di w chache l. M gentan chache l. Wè, enben chache l. E nan men w li ye, e nan men w li ye, e defo w genyen. E defo w genyen. Men defo ou genyen. Paske si w wè m mete kòb mwen la, ou pa, wi, m pran kòb, wi, m pran kòb, wi, m pran kòb. Wi, wi, m pran kòb, wi, epi tou on san vègony li ye. Ou menm ki san vègony. Ou aprann konn kote, lè w gen bagay ou nan men w konn kote pou lage li. Lè w wè bagay ou lage nenpòt kote, lè w pa ale, ou pa vin met avè m ladan. Lè w vin pran kòb ou. Lè w vin pran kòb ou. Sa m pral fè avè l? Ah, w ap konn sa w pral fè avè l? E w, tchuipe m, tchuipe m, tchuipe m, tchuipe m, tchuipe m. Talè m ap ba w sèl kout so. Talè m ap ba w sèl kout so sou chèz sa. W ap wè si w p ap ban m kòb mwen. W ap wè si w p ap ban m kòb mwen. Elize. Arete tande men, m di w rete wi, pa nève m non. M di w pa enève m. Epi ban m kòb mwen non Elize. Men pran kote w ye a. Anba kote l ye a. Elize ban m kòb mwen. Mwen pa nève m. Ok, ok, dewa. Ok, dewa. Al chache kote w mete kòb ou a. Vin, vin, Non, ou gen defo. M konnen se ou menm ki pran. M konnen se ou menm ki pran. Ok. Ok, ok, kote l ye? Kote l ye? Bon, l pa nan valiz la, kote l ye? Kote l ye? Ou te mete kòb ou a ladan li? M te mete l nan men w li ye. Men vin pran l non. Bon, w wè l nan men w pa pran l. Ou voye dòl anpil wi. Ay defo sa rele. Ou poko wè defo. Defo l rele, defo l rele. Kote m ap jwenn li? Ok. Ou wè m ap pèdi pasyans mwen la w ap sezi wè sa k pral fèt. Ou mèt di m nan mèd. Ok, mèsi. Wi, wi. M frekant anpil? Èske m dwe pèdi l? Ou menm ki soumoun, ou menm ki soumoun, e ou menm k ap pran sa k pa pou ou. Paske si m mete kò m mwen la, èske m dwe pèdi l? M dwe pèdi l? Men, m ap chèche l, men, men, m chèche, men, gade, m pa, men, men, nan. M pa bezwen kòb sa non, mwen pran ba mwen ankò. Defo, Elize remèt mwen kòb mwen. Bon, m pa pral nan pil pale ankò, remèt mwen kòb mwen. Elize remèt mwen kòb mwen. Remèt mwen kòb mwen Elize. Remèt mwen kòb mwen. Defo. Ou twouve m soumoun. Wi m soumoun menm. M soumoun Elize. Ban m kòb mwen tande Elize. Ban m kòb mwen tande. Ban m kòb mwen. Sa m gen la? Sa k pran la? Sa k pran mwen la? W ap konnen. Bay kòb, bay kòb mwen. Wi tchipe. W ap tchipe, tchipe m byen. Tchipe m byen. Elize. Ou gen defo twòp. Ou gen defo twòp. Kounya l ap vin di konsa m pa chèche kòb la. M pa chèche l? Ou twouve m pa chèche l? Ou twouve m. Wi fè silans ou menm depi depi ou konnen ou pa dwat e silans ou pou fè wi e silans ou pou fè paske si m mete kòb mwen ou ap kraze m Elize wap kraze m pa gen pwoblèm paske si m mete kòb mwen la ou pa gen dwa ou pa gen ni de dwa ni pou antre ladan l. Fè silans ou. Fè silans ou. Elize. Ban m kòb mwen. E sa m bezwen sèlman wi. M pa kwè w gentan gaspiye ban mwen l. Ay derespektan. Nya menm met kòb mwen la m pa ka jwenn li. M pa ka jwenn li. Kiyès ki la? Kiyès ki la? Elize, m bezwen al regle ofis mwen, m bezwen al nan sant lan, ban m kòb mwen. Wi, sa m ap di w la, sa w tande, sa w tande. Elize. Ebyen Elize, si se ou menm ki pran kòb la sèlman di m ou pran. Di m ou pran nan m santi m byen. Men si w mete m nan dout, li p ap bon pou mwen. Ok, ou konn sa m rayi a? Ou konn sa m rayi a, Elize? Epi tou, soti, soti, kòm soti, soti, soti nan chanm nan, w ap anbonmen chanm nan, w ap anbonmen. Epi, Elize, ou tande an di sa nan trankil ou? E mwen k ret nan trankil mwen la. E mwen k ret nan trankil mwen. Tchuipe. E mwen k ret nan trankil mwen. Talè w ap konnen. Pase. Wi, l ap manke m dega tou kareman. Wi, pare pou mwen non. L ap vin manke m, l ap vin manke m dega tou kareman. Manke m dega tou kareman sou tèt kòb mwen. Sou tèt kòb mwen. Sou tèt kòb mwen. M ap jwe? A kisa m ap jwe? An, ou wè e jwe m ap jwe. Ou wè e jwe m ap jwe. Men talè w pral, talè w pral wè reyalite an. Talè w pral wè reyalite an. M ap di w pou w remèt mwen kòb mwen Elize. Kòb la e pa pou ou li ye. Remèt mwen. Remèt mwen. M pran, m pran, m pran 50 rès, m sere byen fon. M sere byen fon. M pa, m sifre sou li. Nan, pou ale pou pran l. Pou ale pou pran l. E se sa m di w tande, m di w konsa, m krache yon bagay avè l. Ou nik tande sa w byen pi fo. Ou nik tande sa, nan men w pran l. Men pran l. Men pran l. La la m tande w ap vin diskite. Epi sa mwen ye avè l la, e diskite l ap diskite. Admèt ke w pran l. Elize! Elize wi! Elize! Elize! Mwen don san sans. Mwen don san sans. Non, sa m gen, sa m gen nan bòlèt li ye. Men m ap chèche kòb mwen m pa ka jwenn li. M ap chèche kòb mwen m pa ka jwenn li. Men m ap chèche kòb la. Men, bous mwen. Sa m fè pou ou lè w fache a? Ban m kòb mwen. Ou pa wè menm bouda wi. Ou wè menm bouda wi. Non, m ap blag. Ok, donk, ou menm ok, donk, ban m kòb mwen. Ban m kòb mwen, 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 ban mwen. Ban mwen. Ban m kòb mwen. M ap pran, m ap pran yon vòlè ki pran lajan m, ban m kòb mwen. Ok. Elize, ban m kòb mwen. Ok, m pa pran lajan. Elize tan gen defo, tan gen defo, epi li rizye. Se pwoblèm m gen avè l la, e rizye, li rizye. Bon chans mwen rizye, bon chans. Mwen konn bon pou la. 50 rès mwen pran, 50 rès mwen pran. Kote mete? Kote mete? Hein? Twòp pou mwen. Mwen twò renmen anpil la. Mwen pa renmen ankò. Se fo. Men ok, si w pa manyen l, si w pa manyen l, remèt mwen. Si w pa manyen l, remèt mwen. Ou vin sa remèt mwen. Paske pa gen moun. Ou pa fin lave, lave nou la kanpe deyò a. M pa bezwen kanpe. E li di, bon, bon, m pral sòti yo kounye. Paske mwen m pale twòp avè w. Li di ban m kòb mwen, ban m kòb mwen, ban m kòb mwen Elize, ban m kòb mwen. Sa w fè la? Ebyen se kòb mwen, ban mwen. Talè, kòb yo te mete l? M te mete l nan valiz. Ok, sa, ok, ou te kenbe l nan valiz ou? E m bezwen kenbe l nan valiz. Ki, ok, kiyès k nan valiz mwen? Kiyès k nan valiz mwen? Se sa. Defo. M poko janm wè moun gen defo tankou. M poko janm wè moun gen defo tankou. Se sa. M poko janm wè moun gen defo tankou. E pou ou odasye. Ou gen defo e pou ou odasye. Elize wi. Elize remèt mwen lajan m. Wi ou pa tap janm tande mwen tap janm wè. Elize remèt mwen kòb mwen silvouplè m pa nan pale anpil avèw. M pa bezwen nan pale anpil avèw. Dat ou gentan di m nan nèt, m konn m pa bezwen nan pale anpil avèw remèt mwen 53 mwen. Elize, m pa nan griyen dan avèw non. E nan serye m ye avèw wi. Ou konnen nan blag mwen ye avèw, m nan serye avèw, remèt mwen lajan mwen. Remèt mwen lajan. Remèt mwen lajan. Paske w gen defo twòp. Ou pa vle wè kòb moun isi a. Se kounya w wè lè m gen defo. Wè m pa manyen kòb ou e k ap gen defo anpil bri la. M manyen kòb ou. Pa chache kòb yo met kòb ou a. Pa di m pa chache. Non, pa di m pa chache kòb mwen paske m konn kote m met kòb mwen. Wi, ou mèt fè silans ou. Ou mèt fè silans ou. Ou mèt fè silans ou. Epi tou ou a, ou gen defo. Ou mèt kenbe kòb pa w e kòb pa m pou wè pou pran. E kòb pa m pou wè pou pran. Men m gentan chache. Ok, pwoblèm m gen, e si m pa t chache l wi? E si m pa t chache l, mwen chache l. Wè si pa silans sa pa nan pri wa la, m ap pran lari mwen wi. Ou mèt pran lari pou ou, ou mèt pran lari pou ou. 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 Paske m pa menm anvi fè bri menm poutèt vwazinaj. Mwen ap anmède lespri m, ou pou wè m se kòm mwen la, ou tou tou ka mwen. Pito m pran lari mwen pou m pa tande twòp bri. Ok, ou mèt pran lari. Ou mèt pran lari, ou mèt pran lari. Epi tou pran lari ou pa retounen ankò. Pa retounen ankò. M ta swete lè w pran lari an ou pran pou bon. M pa nan griyen dan avè w. Paske defo ou gen ou defo anpil anpil anpil. Ou frenk defo. M nan menm mete 50 moun kounya men l ap diskite. Ok, si w ap diskite ou pa pran kiyès ki pran l? Kiyès ki pran l? E sa m bezwen konnen, m bezwen konn kiyès ki pran l. Ok, ok, ok. M bezwen konn kiyès ki pran l. Men sa m bezwen konnen, m bezwen konn kiyès ki pran l. Defo. Defo. Trè byen sa. Trè byen sa menm. Trè byen sa menm. Ayayay. Trè byen sa menm. Trè byen sa menm. Trè byen sa menm. Paske ou pa ka gen defo konsa. Si m met 50 rèz mwen, ok, ban m kòb la nan kòb ou al mete ji a. Ban m kòb la nan kòb ou al mete ji a paske ou menm ki pran l. Ou pran l. Defo, ou pran l. Wa nan griyen dan sa avan monchè. Kounya la menm tande ap di konsa. Ou te byen bezwen soti. Wi. M ap pran lari mwen. Al pran. E pa mwen la m ap pran lari. Pran lari, pran lari. Ou fè tèt mwen fè mal avèk kò w la. Non, non. E ban mwen pou oh, Shit man. Sèl si kote w ale w tou abite. Ou bon pwoblèm vre wi. Sèl si kote w ale w tou abite paske 53 mwen m pa pèdi non. Wi men se bouch ou genlè pa fò mal ki fè m ap pale. Non, 53 mwen m pa pèdi. Sa m pwoblèm mwen. Wi. Wi, 53 mwen m pa pèdi. Bon, bon, pa nan men m ap pale anpil. Wi, 53 mwen m pa pèdi. Defo ye, m pa pèdi. Defo sa rele. Si met kòb mwen la, ki dwa w pou pran l? Ki dwa w pou pran l? Si w pa t mete, ou mete? Elize, hein? Elize, ban m kòb mwen. Elize, ban m kòb mwen. Ya, tande men, tande men. Enben, ban m kòb mwen, ban m kòb mwen, Elize, ban m kòb mwen. Ban m kòb mwen, ban m kòb mwen. Ou gen defo twòp. Ban m kòb mwen, 53 san m p ap pèdi. M p ap pèdi. M p ap pèdi. Ou mèt te, bon, konnen, dat w ap di w voye dola mwen. Enben, l ap grav menm. L ap grav menm. Kounya l pral grav. L ap grav menm. Paske m pa ka, m pa ka, m pa ka gen kòb mwen. W ap ban m kòb mwen, Elize. W ap ban m kòb mwen, Elize. W ap ban m kòb mwen, Elize. M pral pèdi lajan m nan pou ou. Men ou, se pou sa w nan t al soti. W ap ban m kòb mwen. E defo sa. Ou gen defo anpil wi. Enben ou mèt ale menm. Ou mèt pare pou mwen wi. Ou mèt pare pou mwen. Pa di m sa, pa di m sa Elize. E ti bebe m ye m pa konn kote m lage kòb mwen an. E ti bebe m ye m pa konn kote m lage kòb mwen an. E defo pou sispann pran sa k pa pou yo. Wi, defo pou sispann pran sa k pa pou yo. Ou te dwe kite l deja. Ou te dwe kite l deja. An Elize ou soti vre? An ou gen kè Elize ou soti? Elize ou soti? Elize ou soti vre? Elize tann mwen. Kote ou prale Elize? Elize vin ba. Elize. On prank Elize. On prank. On prank. On prank, on prank, on prank. Ou pa rete sou chanèl ou a. On prank. Vini, vini, vini. M pral di ti madouye. Vini. Di ti madouye. Enben, ou wè? Di ti madouye. E prank vre. Mande non, vire, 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 di ti madouye. Pou m ka ale. Salye moun yo, di ti madouye. Ale non, Elize. Ale la. Mezanmi, Elize fè m kouri. Elize fè m kouri. Mwen dèyè. Di ti madouye. Wi, ti madouye. Zanmi m yo, pou m fè prank sa, chak detanzantan m chèche yon ti kote pou m ka mete telefòn nan, men m pa vle sispèk. M pa vle sispèk. Detanzantan m pran yon kote m mete telefòn nan. Detanzantan m pran yon kote m mete telefòn nan. Nan, jiskaske mwen pran kap. Mwen pran Elize, Elize jere m anpil. Li di m pa respekte l, m frekan. Poukisa pou m di l pran lajan m? L ap kite kay la pou mwen. Pa manyen m. An, Elize di yon bann bagay. M tèlman kouri. Ebyen ok. M espere ke n ap renmen ti videyo a. Si nou vle plis prank sou Elize, di m ap fè l pou nou.